ale kouzen, al mande misye prete, ou wè nèg ki gen ti bagay jòn nan. Kon kola 15 lan, sa k klere a, se bò lakay la l rete. Ou tande sa m di w? Ou mèt mande misye prete, mande misye prete 5000, ou pa mande, ou pa menm mande prete tout 5000 dola, mande prete 100 dola pou nou manje sèlman. Ou tande sa m di w? Pou nou manje aswè a. Demen si Dye vle, wi, demen si Dye vle menm, m ava mande lòt nwa prete kòb kay la pou ou. Ou tande sa m di w? Oh, men gen yon nèg yo fò ta di m konn wè bò lakay la. Wi, enben sa menm, al mande prete. Sa k gen bay pye jòn nan, m fò ta di m konn wè bò lakay la. Al mande prete. Ah, ya kouzen, m pa ale pito, pito ale menm. Ale kouzen, ale m di w kouzen. Ou di m ale? Ou pi gwo nèg, gade nèg yo pa ka ba w kou. Ou di m mèt ale? Ale m di w. Ou di m mèt ale? Ou mèt ale, l ap prete w. Valè lajan m dwe la nèg. M dwe, m dwe deja menn. M pa ka bay mato ankò non nèg. Ou mèt ale m di w. Ou se pa misye ou dwe a. Enben ok, kouzen. Mwen m dwe yo tou. Mwen pa son may. Zòt nou pa ka m se lave m lave sa. Ale. N ap kraze Amerika. N ap kraze m. Sèl sou sa n ap viv. Nèg bay pye jòn nan w di? Nèg bay pye jòn nan. Ok. Kaka, m bon sou li, m bon sou malpwòpte a. Ay, se mwen k pou ay mande prete, li k pou ay mande prete. Lè y ap mande remèt, li k pou remèt. Pou yo di se li k dwe. Oh! Mesye, sa k ap fèt la, mesye? Sa k ap fèt, bòs? Oh, anfòm. M wè w lontan, wi, pa bò lakay la, menn. Ki bò? Bò lakay la, m konn wè w, menn. E pa mwen. E pa ou. Ah, monchè, m konn wè w. E pa mwen, monchè. Sa k ap fèt, mesye? M gon frè m ki sanble avè m anpil. Oh, e ka ou menm. Gran frè m nan. Mesye! Wi. O, ki jan bagay yo ye menm? Ah, ou konn bagay yo, monchè. Nou la, n ap. N ap lite? N ap lite, n ap lite. Monchè, gad jan nèg yo fre, mesye. Ou menm w ap pouse vant, papa. Ah, ou ki bò sa? Vye gaz, wi, nèg. Vye gaz, ou pa ka jan w anfòm nan la pou w di vye gaz menm. Gad jan nèg yo fre, mesye. Ki bò sa, konpè? Mesye, ap fè efò. Ban m di nou yon bagay. Mwen, m se konsa m ye. Lè m ap pale, mwen se konsa m ye. M konnen Ayisyen parèy mwen Ayisyen, m ka pale avè nou. M konnen bon nèg nou ye. Wi. Talè, m gen yon pwoblèm la, mesye. E lòt jou menm, kay mwen pa peye, yo vin mete m, yo vini pou yo mete m deyò nan kay, nèg, malgre yo wè m konsa, nèg vin mete, yo mete m deyò. Men, m pa manje. Depi lòt jou m pa manje menm. E pou pa manje depi lòt jou epi pou gwòse kò, men gad. Mezanmi! Ah men ou konnen vye gaz. Monchè. Ki nèg, m sezi bagay sa. Pou mwen yon nèg, pou pa, pou depi lòt jou, sa fè 2 semèn? On semèn? On semèn. On semèn pou stil konsa monte gwo anpil menm. Men, ah, monchè. Mesye, m bezwen 100 dola nan men yonn nan nou prete la menm. 100 dola, bòs? Ki kote w ap travay? Hein? Ki kote w ap travay pou mwen? M bay de djòb, monchè. Depi m jwenn djòb la, monchè, m ap tcheke w. Depi m jwenn djòb la, m ap tcheke w. M pa konnen. M pa gen kòb la. Lè gon kòb nan men m la. Gade, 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 gade. Wè, m ap mete sou, m ap mete sou li. Mete sou li kisa? Bon m pa gen pou mete sa w met sou li a. Ok, m ap met 20 dola sou li. Bon, si m te gen kòb la. Non, se pa si w te. Kèt mesye, apa nèg yo ki la ap chante kouzen bòt, genlè nèg yo pa vle bay lajan non. E egare a, i manke gen, i manke gen, e sa k fè m ap toujou voye devan pou yo, lè yo kenbe pou yo fout tchwe l la wi. Hein, gade. I manke ka bay nèg yo pawòl. Ok, te may fin met pawòl sou nèg yo. Papa, e pa sa w te di, ou te di konsa, menm si nèg la pa ba nou, menm si nèg la pa ba nou kòb la, ou te ka ba nou manje. Paske depi maten m grangou la, menm anyen m pa goute. Menm yon ti dlo frèt m pa goute nan bouch mwen la. Misye te di l ap ban m kòb la semèn nan vre. Men m gade semèn nan, misye pa pot kòb la vini. Men monchè, yon sèl bagay, m pral voye Sandy al dè kòb la nan men misye. Pou m konnen sa ki desizyon misye. Ou konprann? Ou mèt tann, misye ap pot kòb la, e menm ke misye pa ta pot kòb la, m ap fè kou m konnen pou m ba nou manje. Ou mèt tann monchè, ou mèt tann. Ah monchè, ou mèt bon. Mesye nou gen gran frè, nou gen frè tou mesye. M konnen m gen frè, men la vle di m pa vle ba w kòb la, si m pa genyen lè. Men se sa k ap fèt la. Kòman kò a ye? Misye bò lakay, misye bò lakay la rete. Wi, nèg de byen, nèg de byen, nèg de byen. E sitwayen m ye monchè, nèg yo konnen monchè. Nèg yo, se kòman koze a ye? Misye zanmi w? Ah, gade, ou wè mwen menm depi m piti m pa janm nan fè moun. Jan w ap gade m nan gason. Non, nèg de byen. Mwen menm nèg yo konnen m nan katye a. Nan katye a pale de ou. Katye a, wè si te mwen k t ap di w, ou ta konn se manti. Sa k pase? E misye genlè gon ti pwoblèm? Non, m tande l di kon a l te gon kòb. Non, yo mete l deyò pou bagay. Pou kòb kay? Kay, wi. Li te bezwen pou l fè aranjman pou l te ka peye kay la. Enben, sa k ap fèt la, si misye mande nou prete, nou mèt prete. Ou konprann? Ou konn misye byen? Wi, m konnen. Nou mèt prete. L ap peye? Gade, depi w wè m di w mèt prete, ou mèt prete. Misye pa remèt lajan. Gade. Li pa fin kwè. Ou mèt prete, zanmi m. Ou konprann? Ay, mwen menm nou rekonèt mwen. Ou di w rekonèt mwen kòm yon sitwayen. Wi, mwen konnen. Ou mèt prete misye. Ebyen, kouzen, sa va. Alò, se pa mwen menm ou prete, non, ou prete misye. Sa vle di, si w pa wè misye, kanmenm m ka akonpanye w pou n al kay misye. Ou di m bay misye lajan. Ou gad, gade koze. Depi w wè mwen dekalbe w, wi. Men èske w konn adrès kay misye? Misye, ou, Men ki kote, men misye, ki adrès lakay ou? Ou enbesil. Ki adrès lakay? Men li. Eskize, bòs mwen, si w wè m eksplike w lakay la, enbesil. M di w konsa, m konn kot nèg la rete. Li pa, ou pase konsa, ou pase konsa, epi ou jwenn yon gwo kay krèm. Ou tande sa m di w? M konn adrès misye. Se pa di y ap di m. Enben, depi w di m. Talè, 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 anvan nou bay kòb la. Kouzen, men m pale w. Se sèlman mwen menm k ap met may pou jwenn kòb la. Ou tande sa m di w? Kouzen, w ap ka ba li. Chèf mwen nèg yo, pou gade nèg yo pran m. Ma kite zòn nan monchè, ma mawon monchè. Kouzen, kouzen. A, kouzen, kouzen, a. Kouzen. Ou konn ki nèg m ye monchè. Ok. Men, 50 50. Non monchè. Kouman sa? Oh, e mwen ki te mande anvan wi. Lè y ap bat se mwen y ap bat wi. E konn, enben, men sa k ap fèt la. E nou mèt bay kòb la. N ap ka jwenn kay misye. Enben kouzen, m ap bay misye kòb la. Men ou konnen m pa jwe. Wi. Devan lajan m ou konnen m pa jwe. Ah monchè, m konnen w pa jwe monchè. Ou konnen m pa jwe. Wi. E ou konnen nan katye a ou pale de mwen. Wi, ah, wi, ti depi ou menm son delenkan. Adrès la e, Kay Krèm. Kay Krèm. Wè, katye misye a, sèl li k ret nan zòn nan. Men gen anpil kay krèm lòt bò a la wi. Non, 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 sèl li k ret nan zòn nan. Enben ok. 1, 2, 3, 4, 5. Non, sa e 4, 4, 4. Sa fè 3. Konte kòb la. Sa fè 3. Enben, sa w gen la, kouzen? Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ou mèt kanpe la. Kanpe la. Kanpe la. 7, 8, Ok. 9, Trè byen sa. 10. Ok. Ok, ou wè konbyen kòb m ba ou? Ok, gason m. 10. 10 kòb. Se ou menm ki pran nan men m. Ah, li pa menm 1100 dola, non, 10 kòb. Ban m konte kòb la non. Degaje. Bon nèg nou ye vre, mesye. Ah, men pa rive. Enben, mesye, mwen pa rete non. Ok, gason m yo. Men, 2 semèn? 2 semèn. An fè sa ki enpòtan. E kòb la. 50 50. Kòman 50 50 lan kouzen? 50 50. Kòman 50 50? Li pa ka 50 50. Non, non, atansyon. Èske w ap ede m remèt li? Kòman, kòman, m te mande prete pou ou? Se mwen k ay bay nèg yo pawòl wi. Yo pa konnen w, ou pa tande nèg. Zanmi m yo ye wi. Zanmi w yo ye? Yo wè yo fè tankou yo pa rekonèt mwen. Ok, kite bay bouyi. Bon, ok, ok. Ey, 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 non, kouzen. Kouman w ap ka ban m? Kouman w ap ka ban m? M ap ka ba w 30. Ou t ap ri m anpil. Ou t ap, ey, gade, w ap ban m 55 oubyen w ap ban m 45? Ah bon, kòman m ap ba w 55 mwen oubyen m ap ba w 45? Ah non, sou, ay, gade, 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 wè mwen menm se sou karatè m kanpe la. Talè m fout de kout pye la, m fout pran. M ka kraze w, m pran kòb m pou kont mwen. Ah, ok, ok, ok. An kite sa, ou mèt ban m 45. Ou mèt, non, M ap ba w 40. Ok, ou mèt ban m 30, ou mèt ban m 30. Ah, ah. Ok, m ba w 5 sa. Bon, ok, wi. N ap fout yo kou. Nou fèk kòmanse. Men bon maten nan, mwen bon maten nan mouda yo. Bon, m te sòti lakay la, m pa t gen espwa, non. Ou wè sa? M pral jwe 2 0. 2 0? Wi, m pral jwe 2 0. Ah, men, pou 5 dola, wi. Sèlman lòt semèn, lè nèg yo, prepare w, lè nèg yo vin dèyè kòb la nan men w, mwen menm tonnè kraze m. Tonnè kraze m. Lakay ou m ap mennen nèg yo, wi. Lakay nèg. M ap gentan kite kay la, monchè. Hein? Mwen m pè, m pè. Mwen m konn tout kote ou chita. Aye, nèg yo nan zòn bò lakay mwen yo, m pa pral pran cho pou ou. Papa, w ap di m tann, nan tan m tann tann sa, m ka vin chèch nan men w wi, men kòb la ou pa genyen pou ba nou manje non, w ap di moun tann tann tann. Kouzen m rele w la. M nan kay la, anyen pa bon pou mwen. Gade, frijidè m pa gen anyen. Ou tande sa m di w? Se frijidè a m di m ta al vann. Men, e lè m bezwen bon bagay glase, kote m pral bo ye? M pa gen manje. M pa gen yon goud nan mouda m. Ou wè se e ti fi a la, ou te jan ye a ma. Se li menm m pral oblije al rele la pou m wè si m ka pase yon levye sou manzè, si li te ka prete m yon ti monnen. Bagay yo pa bon pou mwen menm non, kouzen. Bon kouzen, w ap di ou menm. Ta sanble w gen pwoblèm pase m. Mwen kraze m kouzen. Dam kay la ap mache dèyè m. E non, dam dwe kòb la. Eskize kouzen, dam dwe kòb la. Wi. M t achte radyo ap mache dèyè m. Ou poko peye vantè toujou? 540 dola. Mèt kay la ap mache dèyè m, chak maten m oblije leve, bòs. Chak maten m oblije leve, kòmsi menm je m lave. Bil kouran m koupe. Woy! Ou gen pwoblèm pase m. Bil kouran m koupe. Nan, bon, aktyèlman, nan, lè m al benyen nan twalèt, ki bò ou konnen m ale? Nan ti raje ou wè bò lakay la. Woy! Kaka voye, kouzen. Monchè. Bon, ou menm, ou gen plis pwoblèm. Jan m wè bagay yo ye la. M poko fini non. M gen pwoblèm toujou. Bil kouran m koupe. M pa ka fè manje. Woy! Ou pi rèd pase. Frijidè m blanch. Gade, pou tou al nan matematik, pèt w a jwenn yon pwoblèm. Pase, w a jwenn yon solisyon. Ou gen twòp pwoblèm, wi. Kouzen, ban m di w. Kaka voye, wi. M gon ide. Ki ide w gen la menm? Depi lotrejou m gon ide. Ou wè ti fanm ki te vin dè kòb nan, ti fanm m t ap esplike w ki te vin dè kòb nan men m nan. Pitit mèt kay la, ou te di m vini pliti pliti. Frape pòt kay, frape pòt kay. Ki ide w gen la? Sa w ap fè? W ap voye, sa w ap fè? W ap voye manmanzè? Non monchè. N ap fout kidnape l. Sa y fè? E lè w kidnape l la, kouzen? N ap fout kidnape l. E lè w kidnape l, sa w pa fè avè l? N ap tou bon. Bon, n ap tou achte yon kay. N ap fout kidnape l bò isi a, epi n ap move nan Florida. An sa di kòmsi w ap kidnape l, n ap mande paran yon sòm kòb. Tonnè kraze m. Se sa n ap fè? Tonnè kraze m. Oh! Kouzen, nan kisa w pral mete m la, kouzen? M poko konn kidnape moun, non. M ap fè bagay, m ap fè bagay. Lè yo kidnape yo, kijan yo kidnape yo menm? Depi lòt jou se sa k ban m espwa. Lè yo kidnape yo, kijan yo fè yo menm? M poko konn kidnape moun, kouzen. Nan kisa w pral mete m la, kouzen? Men sa n ap fè. Ou, sèman, sèman, ou, e sa m te di w, wi, m te di w Amerika pa dous. Ou te cho pou te vin Amerika avè m. Way, leve m Ayiti, m te bon, m te konn ap bouyi mango m nan dlo kann, bout mowòk m. Manje bout kannanm, ou leve pou vin avè m isit. Mwen kounya mwen ou pa voye m nan kidnape moun. Nan kisa ou pral mete m la? Gen travay di isi mwen pa ka fè. E m pap tounen Ayiti jan Ayiti ye la kounya la. Ebyen n ap pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm menm lè m poko konn kidnape, n ap fout manzè anba kidnaping. N ap mande yon. Men lè nou kidnape, kote n ap al mete? Nan lopital oubyen nan. Lakay la mare, mare djòlay. Ay fout. Jan li ta fout fè frekan. Pale m sa kouzen. Nou pa ka iraje ankò. Jodi a se dènyè jou Japopo pou misye bay kòb la. Si se pa sa, lè rive m rive lakay la la, m pral lè Sandy pou Sandy al dè kòb la nan men misye menm. Anben m ta swete sa. Gade pou wè sa m di w la, se pa li k ap fèt. Kilè li menm li te di l ap voye ti dam nan vin pran kòb la? Monchè, demen si Dye ve, pa pi ta demen si Dye ve l ap voye ti dam nan. L ap voye vin pran l? Monchè, demen si Dye ve a 5 è, fò w kote m. Fò w bò kote m. 5 è, 5 è! 5 è fò w bò kote m. Kouzen, premye fwa m pral antrene nan kidnapin ou, èske w ap gen manje tou? Paske m pral redi pou m kenbe, paske m poko konn kidnape moun. Yo di lè w kidnape moun, fò w pete 2 je, se pa sa? Nou pa pete je, nou pa fè anyen. Oh! Nou pa mare djòlay. Oh, men ok, gason. Frekan, frekan, se djòl li te genyen ki fè l ap fè frekan. Ap vin moute sou ou. Moute sou mwen, vin pa gen. Kote w di nan bismit? Afè m pa bon la. Nan kote w di, wi, tonnè kraze m sou mwen menm la, se afè pa bon. Jan w rele anba lakay. Lwa kraze m, sa afè pa bon k mete m nan lari la. Se on moun m te byen avè li la. Kounye a m vin kote li la pou m wè si li pap pase la, m ta mande l prete yon 50 dola. Tonnè boule m, m fè sèman kouzen. Afè m pa bon. Ou tande? Enben n a wè, tande kouzen. Ale non, ale, ale tande. Bon, mesye, m vin la. Oh! Mesye, m sove. Ama. Alo? Hey, kòman w ye la? Bon, cheri, m kote sou bèl ti kote, kote m te di w la, oparavan. Ou konnen m te di w nou pa t ap pran randevou a menm kote, baby. Wi, cheri, m gon bagay trè enpòtan pou m di w, wi, e ou mèt vin kote m, kote, sou ti, bò gran plas la, bò gran ri kote machin yo ap pase a. Ou mèt vin kote m kounye a, tande, baby. I love you, baby. Yeah, I love you too. Mezanmi, men nèg la di li gentan bezwen m wi, pa son bagay l ap di m non. Hey! Li di konsa sanble byen gen lajan, se pa lòt la ki t ap bay manti. Humm! Antoulèka, m ap pran chans mwen avè l. Kòm li di li bezwen m la, m pral ba l pawòl la pou m gen nèg mwen nan men m nèt. Bagay pou lòt k ap ranse, l te pral ranje machin. Hey! Humm! M kontan, m kontan, m kontan, m kontan. M resi jwenn nèg pa m nan. Dat m ap chache yon nèg. Hey! Dat mwen sou kou nan lari a, m resi jwenn yon nèg. Oh, Cheri, Bonswa, bonswa, kòman w ye la? Bonswa. Kòman w ye cheri? M pa pli mal non, ou menm? A pa mwen jodi a ou vin pi bèl. Ah, ou konnen, fò nou rele sou kò a. Mezanmi, de jou an jou mwen ap vin pi bèl. Ou konnen, ou konnen. Kakawo, mezanmi madanm. Mezanmi. Mwen, se sa m renmen. Ou wè mwen menm depi m piti, m pa janm avè fanm ki lèd. Ou wè fanm ki lèd, m di w, al anba. Fanm ki bèl la, m di, al anlè. Pou m ka wè li. Ou konprann sa m vle di w? Se konsa bagay yo ye cheri a. Alò, m rele w la, sa k pase? M gen yon pwoblèm ki trè grav. Ki pwoblèm? Sèt pwoblèm ki se pase, m gen yon machin la ki an pàn. Ou tande? Machin nan kòmsi yon bèl machin, dènye modèl 2020. M apèn vin achte li, li an pàn. Kounye a yon ti pàn, yon pàn 250 dola a 200 dola. Se yon bagay konsa mekanisyen an te di. Men mwen menm m pa renmen ranje machin, paske lè machin yo an pàn, se annik voye yo nan garaj epi m fè yon moun kado l. Men, machin sa se yon machin 2020 li ye, fò m ta, m gen fanmi Ayiti, m te ka aranje yo, m voye yo bay fanmi yo. M bezwen 200 dola prete nan men w la baby. Se sa k fè m bezwen w la. Men 200 dola prete nan men m. 200 dola baby. 200 dola. Ah, m gen yon 200 dola la vre, men se kòb kay li ye. Wa! Gade tenten. Se pa jis pou premye w ap peye kay la? Wi, men fò m gen la. Gade, gade, cheri, m ap fout ou 20 fwa 200 dola sa. 200 dola? Se mwen ki mande w prete 200 dola. Se paske labank fèmen jodi a. Pwoblèm ki genyen, lè machin nan vin ban m ti pàn nan, m vin apèsi machin nan ban m pàn nan, m t ap ranje l. Labank tou fèmen. Ou tande? Mwen menm m di se kòb kay mwen ye. Labank fèmen. La, nan lè, ou konn jodi samdi tou, labank fèmen, kounye a m pa kay labank. Kounye a la, e se sa k fè m ap oblije mande w prete 200 dola. Men depi si Dye vle, m ka ba w 2000 dola, m pa gen pwoblèm sa. Ou pa bezwen kòb lajan jit, baby. M bezwen lajan, men sa a se li ki nan men m. Yon bèl moun tankou w, yon bèl moun tankou w, ou bezwen kòb. Non, m ka peye ti kay sa pou ou. M te di w sa deja. M gen yon kay yon enjenyè ta pral fè pou mwen, m ap tou pase l sou non w. M te di w sa deja. Men se kòb kay mwen ye, ou konnen. Fè m konfyans, baby. Kòm mwen renmen ou, mwen oblije prete w li, men se kòb kay mwen ye. Wi, ok, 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 ok. M renmen w anpil. Se sa fè m ap ba ou li. Se vre? Wi, m ap prete w li, m ap prete w li. Pale m sa, baby. Ebyen, ok. Ok, ok, ok. 200 li ye? 300 li ye, ou konnen, fò m pran ti abi pou m ka konnen, ou konnen. Pale m sa, baby. Ou konnen. Ok, pale m sa. M wè 300. Ok. Alò, e sa ki se pas la, e m ap ka ba w plis ke sa. Ou tande sa m di w? M swete sa. 300 dola. 300 dola, sa e ti pay monnen ye pou mwen. Sa e bay pou m bay pòv. Ou konprann? Bay legliz charite, moun k ap mande devan legliz charite. Ou tande sa m di w? Baby, gade. Ou wè kay m te di w enjenyè a t ap fè a? Kay sa e tou sou non. Kòman w rele ankò menm? Ama kisa? Ama kisa? Ama Joseph. Oh, Ama Joseph. Bon, Ama Joseph, ou pral gen yon mezon pou kont ou. Ou tande? Ou pral ban manje! Grennen kout pete nan yon mezon ki rete pèsonèl a twa. M ta swete sa. Ok? Wi, m swete sa. Ou se bèl fanm. M te di w sa deja, bèl fanm di al anlè. Fanm ki lèd la di w al anba. Wi, m konnen m se yon bèl fanm. Ou tande sa m di w? M konn sa. Pale m sa, baby. M konn sa. N a wè tande cheri, ou mèt ale. Ebyen, ok. Se sa m te bezwen. Ebyen, ok. N a pale? Ok, baby. Ok, baby. Bon! Bon, sa vle di pou li menm la, m gen kòb labank wi. Kote m jwenn kòb labank sa? Kote m jwenn machin sa? Bon, machin an pàn nan m pa ka genyen nan Etazini, m ta di w se kòb m gen labank. Kote m jwenn kòb sa? Ama, tonnè kraze m. E gade, de kalbòf konn a wè nan bouda w tande. Konnya la m pral fout rele kouzen pou m fouti 20 dola pou l al manje paske kaka sa sanble li pi mal pase m. Ama! Hey! Welele, welele, gade kote m gran nèg 300 dola. M pral byen mache aswè a. Kaka voye. M ap sere 20 dola sa m ka bay kouzen. M ap di moun nan prete m sèl 100 dola. Ou tande? M ap di moun nan prete m. Non, m p ap di moun nan prete m 100 dola non. M ap di moun nan prete m 50 dola. Kaka voye, nyèt ay kole. M voye, m mete sa la. Sa a m ap di men sa pou l ay manje. Kòm m bay sa a paske avan yè, li te mande nèg yo prete yon ti kòb, li te ban m yon ti bagay ladan l. Sa e pou kouzen. Kounye a la m ap di nèg yo gen, moun nan te gen sèl 50 dola. Li prete m li. Kouzen, met sa la pou ou mete la, papi pa wè m gen lòt nan pòch mwen. Kouzen, kouzen, ok. Chòs yon bagay wi. Bon e si lè kòb kay sa rive m pa ka peye l? A! L ap ban mwen l, misye gen kòb, li pa lòt kouzen an k manti. Pou misye l ap ban m kay, pou jan kay vann chè nan Amerika, kot m t ap gen kòb pou m te achte yon kay? L ap ban mwen l. L ap ban m kay la, l ap ban m kòb la. E m ap jwenn plis toujou. M ap jwenn plis. M ap jwenn plis. Li pa lòt kouzen an. Non, li pa lòt kouzen an. Janm wè. Hein? M pa janm wè. Oh! Gade koze mesye. Kote w te ye la a? Ah wi, m te lòt bò a, m t ap mache, vire tounen. Lè w rele m nan kounye a la m vire vin. La ou konnen m pa ka rive lakay la. Ah, m pa jwenn anyen. Jodi a m pa jwenn anyen frè m. M pa jwenn anyen. Grangou nan mounda m menn. Bon, e ti kòb yo te prete w la, li gentan fini? Li fini lontan monchè. Li fini, bon, okontrè se yon trè zaboka menn. E wi. Men sa va pase. Moun nan, li prete m 50 dola. Nan 50 dola, m pran 30 dola, m di 20 dola pou ou. Poko, poko, poko. Sètadi ke, ban m di w, ban m di w, ban m di w, pa pran m pou egare. Lotrejou m prete w yon kòb, ou fè m ba w 35 dola ladan. Sa genyen. Kounye a ou prete 200 dola nan men yon moun, ou fè li ba w, ou fè li ba w 20 dola. Gade, gade, tonnè kraze m, ou pa janm tande nan zòrèy. M di w konsa, moun nan prete m 50 dola. Kouz ban m fouye w. Mwen mèt fouye, mwen mèt fouye, ou mèt fouye, ou mèt fouye.